So, lè w te vin isi, kòman tranzisyon an te ye pou ou? Bon, m te Okap, epi bon, ou konnen, jèn, epi nou soti Ayiti jèn. Lè m vin isi, m te vin ansanm avè yon djaz yo rele Lakòl Dayiti, pa Lakòl de New York non. E pa Lakòl Tantann, you know. And m soti avè Lakòl, m vin isi ansanm avè mesye tankou Ali Larivière, Jean Max Valcourt, Nixon Mésidor, Perrin, Elo e Deli, yon bann mesye, bon, nou te vin isi, bon, nou kòmanse jwe mizik la. Nou t ap fè yon toune. Bon, bagay yo pa t fin pase twò byen pase sa, epi bon, nou te rete, gen nan mesye yo ki te rete Miami, mwen menm m te gen fanmi mwen New York, m te oblije move New York back. So, de la etan, epi nou kòmanse travay avèk plizyè moun nan zòn nan. Ok, ou di konsa ou te antre a gwoup Lakòl Dayiti. Nan djaz sa, nan band sa, se drums ou te konn jwe? Wè, se te drum, wè, drums. Ok, bon, a ki laj egzakteman ou te kòmanse jwe drums? When is it, ki lè w te wè ke se sa k atire w, se sa w pral jwe, poukisa w pa t pick up yon gita, yon keyboard instead of the drums? Wè, bon, mwen menm se yon nèg ki leve nan yon fanmi mizik, tout moun yo se mizisyen, wè, papa m se mizisyen, tonton m se mizisyen, e pa m te jwe nan Tropicana, bon, still misye toujou la toujou, but misye pran pansyon kounye a la, misye rele Raphaël Abraham, Ichè, e bon, pran mizik, depi m fèt mwen m ap jwe mizik. Men m pa t, misye jwe twonpèt, but m pa t gen chans pou m te jwe twonpèt la tou. E men m te toujou renmen tankou, lè m te timoun chak fwa misye al avè m nan Tropicana, m toujou panse kòmsi moun nan, gon nèg ki gen anpil bagay devan l ap frape, m di kèt bagay sa enteresan. Men inikman l chwazi yon grenn bagay, kòmsi l ap pouse tout lannwit. M di non, sa a gen anpil bri, se li pou m jwe, ou konprann. Epi depi lè sa a, depi m timoun m chwazi jwe drums. E m kòmanse jwe a laj, m ta di, on stage, m te gen 13 an. Wow. And since then on, history. Yeah, depi lè sa a, m kòmanse jwe, you know, fè ti gwoup nan katye, avè zanmi, zanmi lekòl tou, epi bon, lè sa n ap travay. Ok. So, lè ou vin rive isit avèk gwoup Lakòl Dayiti, ou vin, sa pa mache, ou rete an New York, paske fanmi w te isit. Èske te gen yon lòt band, yon lòt gwoup ou te fè, oubyen ki lòt pwojè ou te pran pou w adapte tèt ou, pou w amize tèt ou? Wè, wè. 6 mwa aprè sa, bon, m te vin nan jwe avè, m te vin jwe, premye gwoup m jwe avè l se te Vag. Vag se te yon gwoup Ralph Condé te kreye, epi aprè Papash. M te vin jwe avè Vag, aprè sa m te vin ap jwe avè Shea. Lè sa Shea te hot nan makèt la, ou konprann. Epi aprè Shea, m vin jwe avè Lakòl, avè Tantann. Epi m spend like almost, bon, jiska prezan m toujou avè Tantann depi 80, 95, m ap jwe avè Tantann. Epi bon, m fè anpil, m jwe avè anpil atis, Elie Michel, Bito Baoba, Princess Lover, Eric Virgal, anpil lòt moun, anpil atis evanjelik tou. Si w ka byen gade pandan w vin nan studio a la, ou wè Rossiny Deronette ki nan studio a la, n ap travay, nou tou, n ap travay depi an 80, m kwè, depi, Rossiny, ki ane? 95. Depi an 95 n ap travay tou, ou konprann, nou gen anpil lòt atis ankò, Claude Aurélien, Jean Philippe, Michel l'homme de Dieu, Cassandra, Mon Plaisir, nou gen yon bann lòt atis ankò, ou konprann, n ap travay avè yo. Alan Cavé tou, se isi a l anrejistre albòm li. E bon, nou travay anpil moun.